Ti pitit 21 an, videyo swadizan sòti, m pa konn kiyès ki mete l deyò a, epi nou tout n ap kriminèl, nou fè kòmsi se wa Silas nou ye, n ap di, mennen l ban mwen pou m jije l la. Nou serye? Non sèlman se yon demwazèl 21 an, nan tout peyi dimond, a laj 21 an, se laj pou nou fè egzakteman sa w wè tifi sa fè a. Sa vle di se laj pou timoun aprann konn kò, eksetera. Demwazèl sa fè egzakteman sa menm nou tout nou fè. Nou pa konn fè sa? Mezanmi, se yon bezwen fizyolojik bagay la ye. Nou menm ki gason, depi nou fè 2, 3 jou nou pa fè l, aparèy nou ranpli avèk semans sa a, nou dwe jete li. Oke? Pou nou menm ki fi, pa kon moman non mwa, 2 semèn lè nou fin gen règ nou, nou nan peryòd ovilasyon nou, fò nou fè bagay sa ou anvi fè l. Sa vle di sa demwazèl sa fè a, se sa nou tout fè. Sispann anmède tifi a. On enfòmasyon bay sou nèt la, li di tifi a son sè legliz, li pat vle bay mennaj li. Nou tout gentan kwè, nou pa konn kot enfòmasyon an sòti. Pandan ke m wè gon nòt ki sòti, yo di se telefòn li yo vòlè, yo fè l mete kòd la. Sispann arsele tifi a. Mete tifi a tankou ti fanmi nou, ti sè nou, pitit nou. Yo tout, tout pitit nou, ti sè nou, yo tout nan fè bagay tou. Sispann arsele tifi a. Nou pa konn ki dega mantal nou kapab fè. M tande l rele Roseland. M sot ranje ti cheve a. Epi si nou pa wè m lage videyo, se paske m nan peryòd egzamen. Dènye egzamen yo m ap fè, men m ap lage yon ti bagay kanmenm pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo.